Telespektatè Diaspo TV, bonjou, bonswa. Weekend Magazine rantre lakay nou. Weekend Magazine se tout sa ki domine aktyalite a pandan semèn nan, lan peyi Dayiti. Avèk nou pou kòmante aktyalite a, ansyen depite Kenskòf, Alfredo Antoine, li se tou òm de lwa. Mèt Alfredo Antoine, nou kontan avè w sou televizyon kominote a Diaspo TV. Bonjour Mesye Ernst Jean Pierre e map salye metè an ond lan e map salye tout telespektatè Diaspo TV pli presizeman emisyon Weekend Magazine. Se yon plezi poum reponn avèk kesyon nou maten an. On plezi ki pataje, depite. 7 fevriye 2025, sa fè 39 an depi defen diktatè Jean Claude Duvalier li te pati ann egzil. 39 an aprè, Ayiti tounen yon jeng, se anachi k ap renye. Wi, toutafè, se yon konsta ki regretab e malere an menm tan. E se vrè, 39 an depi ke te genyen rejim diktatoryal la ki se te lè Duvalier, yo te pèdi pouvwa aprè 29 an de rèy e malerezman 39 an aprè, e lè n ap pale de pwogrè, nou gen tandans a fè referans a rejim Duvalier. Si w vle pale de stabilite oubyen de sekirite, an gwo, pou mwen menm ki pa t viv rejim nan, ki te ankò minè sou sou Jean Claude Duvalier, m te minè lè l pèdi pouvwa an 86. Donk, n ap di ke si pou n pale de sekirite, de stabilite, nou dwe remonte avèk rejim diktatoryal la, rejim divalyeris la. Se vrè, lè w fè referans pou moun ki pa t viv rejim sa a, pou jenerasyon pa m nan ki pa t viv li, moun ki te sibi de tò, de prejidis, paske se te diktati, e alepòk se te tout rejyon an, nou kapab te di, rejyon nan Amerik Latin nan te gen anpil diktati fewòs. Oke? Donk, chak fwa n fè referans avè l pou n di non, men sou rejim Duvalier a, peyi a te plis stab, te gen plis sekirite, kamyonèt te konn travay 24 sou 24, oke, donk moun al kote w vle, pa t gen bandi, pa t gen zenglendo, kesyon moun a zam se lè w al nan yon kazèn, oke, kote konn wè zam. Donk ou pa t wè zam a bou pòtan nan lari. Donk, se vrèman malere pou n ap fè konsta sa a aprè 39 an, oke. Donk nou di ke n soti, nou gen yon tranzisyon ki fèt de diktati a la demokrasi, men pou anpil moun ki te viv tan diktati la, petèt ki pa t yon viktim dirèk, yo di w pito te ba yo diktati pito. Oke? Kisa demokrasi pote pou nou? Demokrasi, l pote lib dekspresyon, libète dekspresyon. Nou kapab pale, di sa w panse, di sa w vle, sa w ta deside pou peyi w, ou ka bay opinyon w. Men, se sèl aki nou kapab wè ke demokrasi a pote pou nou. Oke? Libète lapawòl, ou lib pou di sa w vle, oke? Byen ke gen anpil dega ki fèt nan sa tou, paske dèfwa nou itilize demokrasi sa, libète de la parole sa mal, nou detwi pwòp frè nou, ou konprann? Donk peyi a itilize l konsa malerezman. Men si gen yon aki, ou pa t kapab lib bay opinyon sou kesyon politik. Dayè, pa t gen kesyon eleksyon, se te yon prezidan avi, ou konprann? Donk rejim sa ki chanje a, li pèmèt nan sou pwen sa, gen de avanse ki fèt. Men, an tèm de sekirite, nou wè de jou an jou, peyi a, bon, aktyèlman, jan ou fè entwodiksyon, se lanarchi. Nou pa kapab di ke nou nan demokrasi, se lanarchi total. Trè byen. Lakay nou, lakay mwen Kenskòf, komin mwen ap viv yon ensekirite san parèy. Trè byen, trè byen, depite, trè byen. N ap vini, n ap vini. Menm lè ou te minè alepòk, sepandan, ou fè yon bèl rale la, sa moutre ke ou gen anpil bèt sou ou, ou fè dè rechèch, trè byen depite. Jan w sot di l, lakay ou ki se Kenskòf, se kriminèl teworis Viv Ansanm k ap fè lalwa. Se mesye sa yo kòmande. Anpil moun lan komin ou an kounya lan kouri, anpil san koule, poko gon bilan definitif, men enfòmasyon yo fè kwè malgre entèvansyon lapolis, toujou gen mesye teworis Viv Ansanm sa yo lan plizyè rejyon anndan komin Kenskòf. Sa m kapab di w, nan moman kote m ap pale avè w la la, Se lapolis k ap mennen 2, k ap batay, m kapab di, k ap mennen 2 operasyon aktyèlman nan zòn de fwon yo avèk bandi nan lokalite ke yo rele Mòn Kavri, Belo, se la aktyèlman ke lapolis ye ap mennen batay, ap batay kontre bandi ki depi plis ke 10 jou, anviwon 10 jou, pran komin nan an otaj nan seksyon kominal Boga, gon katye ki rele Kalfou Bèt kote gen anpil kay ki brile, yo tiye anpil moun. Se prèske se un quartier qui est transformé en yon simetyè, ok. Donk nou kapab di se yon simetyè à ciel ouvert, tout un quartier kote moun mouri un peu partout nan katye sa, swa lakay yo, yo fèmen tout pòt, yo mete dife. Se vrèman des atrocités ke popilasyon ap viv à nul autre pareil, kote ke yo pa janm, janm konn bagay sa yo de plizyè jenerasyon, deseni. Tout pwoblèm ki konn gen, pwoblèm ensekirite, nou konn tande l nan radyo, nan nouvèl, nan kapital la, dans le temps se te Site Solèy, men avèk kesyon viv ansanm depi kèlke zane, moun ap tande nan nouvèl men ki atwosite, men ki sa pèp la ap viv. Men nan Kenskòf ki se yon zòn rekile, yon zòn pezib, yon zòn agrikòl sitou, a vokasyon agrikòl, kote ke peyizan yo pa konn fè fas avèk tip de banditism sa yo, de sekirite sa jeneralize ki genyen nan seksyon kominal Boga e gen yon katye mwen di w se yon simetyè a syèl ouvè, mò epapiye tout kote e malerezman e c'est le cas de le dire lapolis oubyen lèzotorite kominal yo enpwisant, yo poko ka rive nan zòn sa yo. Nou konnen ke gen de ka de desè, moun k ap kouri kite, ki ap vole moun ki mouri, ki temwen ke tèl moun mouri nan tèl fanmi, tèl kay yo brile l avèk tout moun ki andedan. Yo wè ke moun yo mouri, oubyen de fanmi ki ap ki rive nan centre ville la, oubyen ki desann Petyonvil e jiskaprezan gen de manm nan fanmi yo, yo pa gen nouvèl e ki te la. Donk yo rete konkli ke moun sa yo, yo mouri. Mèt Alfredo Antoine, sa w sot di a, li tris anpil. Sepandan, gen anpil moun lan peyi Dayiti ki lonje dwèt sou pouvwa an plas la, espesyalman CSPN nan. Paske Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé fè konnen ke tout pouvwa, ikonpri CSPN nan, te konnen mesye yo pral atake, lè n di mesye yo, kriminèl teworis Viv Ansanm yo, paske m wè gen de konfrè lan peyi Dayiti k ap pede di nèg a zam, non, se teworis kriminèl, asasen nèg sa yo ye, e premye minis lan di l, pouvwa CSPN nan te okouran, men pa gen anyen k fèt pou sove lavi popilasyon an. Bon, se yon ave piblik ke se premye minis lan, chèf de gouvèneman an, se li menm ki deklare l, e se pa yon sekrè, li di l nan yon konferans de près, kote ke lemond antye okouran ke tout enstitisyon tatik yo, sitou chèn de sekirite peyi a, yo te okouran ke ta pral gen yon kanaj, ke bandi anvayi yon zòn ki pezib, men yo pa t fè anyen pou evite l. Paske lè w ap gade konfigirasyon komin Kenskòf e lè bandi sa yo ap penetre zòn sa, yo ap sòti nan komin Kafou ki limitwòf, se nan zòn perimèt sa yo. Lè w pran twazyèm sikonskripsyon Gran Ravin ki nan twazyèm sikonskripsyon, se zòn sa yo ke bandi yo sòti pou yo rantre. Donk se dè kilomèt a pye. Donk peyizan ki nan zòn nan, yo wè dè zenkoni k ap mache avèk zam k ap rantre, yo rele, yo alète otorite kominal Kenskòf, pou yo di yo ke men ki sa yo wè depi lè moun yo sou wout la, sou trajektwa y ap antre. Donk lapolis, si otorite kominal Kenskòf te okouran, yo pran dè mezi, yo pran dè mezi pou te mete de restriksyon sou sikilasyon, sou kesyon foul, night club, restoran, ankenn aktivite mondèn pa t kapab reyini nan komin nan apati de 8, odela de 8 è di swa. Donk, chofè mota yo, yo pa kapab sikile. Se tout dè mezi prevantiv ke la mairie de Kenskòf de konsè avèk komisarya. Men anplè bagay sa a genyen an, se pouvwa santral la ki te kapab kontrekare, kontrenn bandi sa yo ki t ap vini pou ta rezoud pwoblèm nan. Vwala ke yo te okouran yo menm, yo pa reyaji a tan e komin nan pa gen kapasite pou l fè fas avèk de bandi. Donk, gen yon popilasyon, paske pa bliye ke lè y ap voye de polisye dan de zòn, yo pa ale sou tay popilasyon an dabò. Dèfwa y ale sou kritè ki kantite moun ki ap viv nan komin nan, yon rasyo pou yo voye yon nonb de polisye. Ou dimwens tou, kritè la, si se yon zòn kriminojèn ki abitye gen ka de krim, de banditis, donk yo kapab voye anpil moun ki pou afekte nan komisarya a. Kenskòf se yon zòn ki te toujou repite yon zòn trankil, donk ou pa genyen de ka de banditism vrèman, ou gen de konfli familyal, gen de dòt konfli ki kapab genyen, se ryen men ki pa tèlman repete. Donk, to de kriminalite o nivo komin nan, se yon bagay ki te vrèman, vrèman fèb, pou m pa di ditou. Oke? Donk, ou pa t retwouve ka de banditis sa yo. Donk, komin nan pa t gen ren pou l reponn avèk yon ka parèy. Donk, se pouvwa santral la. Le pouvoir central était au courant. Tout aparèy de sekirite peyi a te okouran, yo pa reyaji, men m konnen ke popilasyon Kenskòf la, li pran nòt, paske c'est un peuple vaillant qui vive de l'agriculture, k ap travay pou bay tout on depatman, pou m pa di ke on bòn pati nan peyi a, Kesyon legim, pwodiksyon marechè, se sa moun yo konn fè. Se yon zòn de pwodiksyon agrikòl ke li ye. Kenskòf pa genyen de grann endistri ladan l pou ta di ke bandi ap vini, se dèyè richès, lajan ke y ap vini. Donk se yon zòn de pwodiksyon agrikòl, se legim ke moun yo fè, se elvaj pou nouri tout yon depatman, pou m pa di yon bòn pati nan peyi a. Donk moun yo peye taks menm jan ke tout kote nan peyi a. Se avèk taks popilasyon Kenskòf enpe patou nan peyi a ke leta sa a rive fonksyone. Yo peye leta pou leta li menm ba yo sekirite. Donk ou wè ke premye minis lan li fè yon ave piblik pou l di ke tout chèn de sekirite peyi a, de estrikti ki responsab sekirite peyi a te okouran, men sa rive kanmenm, se yon ave ke l fè. Donk m swete ke fidèl telespektatè e televizyon an pran akt de sa deklarasyon ke premye minis lan te fè. Imajine w ke responsab FBI oubyen responsab CIA nan peyi kote w ap viv la Ozetazini, kote emisyon sa ap pase a, ta okouran ke pral gen yon atanta nan tèl zòn e ke yo te gen enfòmasyon yo pa reyaji, ou t ap wè ke otorite sa yo ki jès ke yo t ap fè. Donk nou rete la pou le moman, paske sa nou menm nou egzije aktyèlman, se pèmèt popilasyon an retounen lakay yo, paske moun sa yo pa abitye viv, se pa de bidonvil, se pa de moun ki ap viv, se moun ki responsab tèt yo, ki viv an tout dignite, ki travay, ki pa janm nan manifestasyon pou leta, yo pa menm konn kiyès ki prezidan peyi, kiyès ki premye minis, èske w konprann? Donk, paske yo menm yo viv avèk swè fwon yo, yo pa viv de biwo leta, se travay yo travay chak jou. Mwen m swete ke dans les heures qui suivent oubyen jou k ap vini yo, ke gouvèneman an ki te kite ke bandi yo rantre a, ap vin debarase komin nan de bandi yo pou ke popilasyon an retounen lakay yo, y al viv pezibleman jan yo te konn viv la, paske yo peye taks menm jan avèk tout rès peyi a pou fè leta sa yo, 9 prezidan sa avèk taks moun Kenskòf. Legim ke y ap konsome lavil, nan tout kòlòk ke yo prale, y ap mache enpe patou nan peyi a, san ke yo p ap regle anyen, pase manje nan tout restoran, se legim moun sa yo ke yo kite asasinen an. Mèt Alfredo Antoine, n ap mande w pou on ti jan pi konsi, paske le temps nous fait la guerre, jan w di l la, otorite yo pa asime responsabilite yo e yo p ap gen yon minimòm de konsyans pou yo bay demisyon, paske nèg lan peyi Dayiti, jan w di a, yo vin fè lajan sou san popilasyon an, se sa l ye. Gon fòs miltinasyonal la, gen inite espesyalize lan PNH la, poukisa yo pa itilize l pou bare lawout a bandi kriminèl sa yo ki kontinye ap fè san koule lan Kenskòf? Gen elikoptè ki rantre, nou aprann sa. Se vre, elikoptè yo, yo pral plis itilize yo pou fè evakyasyon, men yo te ka, pouvwa te ka itilize yo, ebyen, pou mete lapè sou bandi sa yo, paske la, Si nèg yo pran Kenskòf la, se Pòtoprens yo sentire e y ap gen kontwòl tou sou sidès peyi a, sa vle di, sa vle di, tout peyi a lan men nèg yo finalman. E malerezman, nou kapab di bandi yo pa ap aji pou kont yo. Oke, yo gen de estratèj, gen de jeni nan mitan yo k ap bay plan. Paske Zòn kote yo okipe yo se 2 zòn estratejik yo ye nan komin nan ki siplonbe tout vil la. Ok, lè w pran, lè m pale de vil, ni centre ville Kenskòf, ni Petyonvil, donk y ap domine Petyonvil ki anba yo. Donk 2 zòn ke y ap pran, se 2 zòn estratejik. Donk si lapolis ka kite li menm, paske yo gen yon mòd operatwa, se vrè ke m pa vle e afebli lapolis lan. Men, si ke w ale nan yon atak kontre bandi, bandi a nan zòn nan, toutotan ke bandi a poko sòti, ou poko netralize yo, ou swa arete, metrize, oubyen sa, oubyen yo tonbe, ok, paske pa gen pitye pou bandi, paske bandi an lè l vini se lavi pezib sitwayen de moun, de peyizan ki gen 80 tan ou menote l epi w tire l nan tèt. Donk se de krim barbar, de krim odye ke y ap fè. Donk si lapolis vin fè yon operasyon, li pa kapab poko rive kapab penetre nan zòn nan pou l rann ke zòn sa li gen kontwòl li, li kite, m pa, e li kite zòn nan, l retounen, aprè 2, 3 jou, l retounen ankò ap batay. Donk tip de operasyon sa yo, se plis plas ke y ap fè pou ke bandi yo pran teritwa. E lè n konnen Kenskòf, pozisyon jewografik li, li limitwòf avèk depatman Sidès, li nan depatman Lwès lan, e zòn ke Leta gen kontwòl, ki se Petyonvil, Kenskòf dan le tan, donk yon bòn pati nan Petyonvil la. Donk, si mesye yo pa rive kontrekare bandi yo pou mennen dè operasyon ki arive e metrize bandi sa yo, enben, nou prale nan yon pèt total de rejyon metwopolitèn nan e nou pral pran depatman Sidès, e lè w pran depatman Sidès, ou pral pran Sid, ensidsuit. Oke, se la ke nou prale pou nou pèdi peyi a totalman. Oke, paske mwen dan le tan lè m te konn tande se anba lavil, moun Solino, m di a, m pa kwè gen mwayen pou nèg yo vin nan tèt mòn kote n rete la, ki pezib, ki trankil, moun yo, peyizan pa gen, pa t gen okenn zòn de non dwa pou di ke te gen yon baz bandi ki te nan zòn sa. Tout moun te sikile jan w vle. M pa t janm panse on jou yo te ka pran Kenskòf. Donk, piga ke moun Grandans, moun nan Sid panse ke yo epanye, si ke lapolis pa detèmine pou eradike bandi sa yo, e sesi nan tout zòn nan metwopolitèn nan ke bandi yo ekipe. Nou wè ke gen de twoup ki rantre, gen de peyi ki voye de twoup. Kenya, jiska prezan poko gen okenn operasyon d'envergure pou di ke ou wè itilite twoup sa yo. M swete dans les jours à venir, piske gen plis moun ki rantre, gen plis materyèl ke yo genyen, nou pral wè yo a lèv, men mwen menm mwen toujou, o, son Sen Toma, se lè m wè m a kwè, mwen fè konfyans avèk otorite lokal yo, fòs piblik nou yo, lapolis, ki son fòs operasyonèl, e menm lame Dayiti, ki gen yon anbriyon de sòlda ki kapab konsolide de zòn. Donk, m fè plis konfyans avèk fòs nasyonal yo ke de etranje ki di ki vin ede, paske jiskaprezan, nou poko wè yo alèv. Pandan ke Kenyan yo ap rantre, nou pèdi Solino, nou pèdi dotre zòn ki limitwòf a Pòtoprens lan, men kounye a se Kenskòf. Donk, mwen se lè m wè m a kwè. Mèt Alfredo, ou toutafè gen rezon, menm jan avèk popilasyon an, paske fòs miltinasyonal la k ap rantre pa kont gout lan peyi Dayiti, nèg yo poko regle anyen. Tout bandi vivan, pa gon bandi ke yo arete, e ou di ke gen teritwa k pèdi. Non, se teritwa ki livre. N ap pote presizyon sa, se teritwa ki livre pa lèzotorite, pa lapolis la tou, paske gon goumen la anndan lapolis la avèk lòt otorite. Paske gen yon gwoup lan CPT a ki vle ke Rameau la, gon lòt gwoup ki vle ke Rameau ale. Sa vle di pa gen koezyon, pa gen kolaborasyon, pa gen antant anndan mitan CSPN nan, sa vle di p ap gen rezilta. Se konplo a sa, lan tèt kole avèk entènasyonal la, pou yo pran tout Ayiti. Bon, mwen m panse tou, e batay ki ap fèt la, m panse gon gwoup ke l aranje, e dèfwa, ou konn pa menm konnen men ki ap fè ke, bon, nou de la menm jenerasyon, nou te lekòl, lontan lè 2 kamarad oubyen 2 ekolye vle batay, gen yon moun k ap fè, k ap fè kòman, dife vole, ok, m bliye tèm nou te konn itilize a, ti dife volan, ti dife volan. K ap kreye yon batay nan mitan enstitisyon yo. Ok? Donk, k ap kreye yon konfli pèmanan ki koz ke lè pa gen serenite o nivo enstitisyon yo, donk se pèp la ki pral peye konsekans. Imajine w ke yon movèz kowòdinasyon o nivo de aparèy sekirite peyi a. Lapolis, gon konfli, èske y ap chanje direktè? Lè w ap fè sa yo, ou kreye enstabilite nan tèt peyi a. Y ap chanje yon minis, minis annik leve, li wè arete sòti, l chanje. Epi gon moun ki ranplase l, lavi kontini. Ou vle chanje direktè, ou pran yon arete, ou chanje l. Men pa gon pwojè darete, pa gon pwojè de dekrè k ap sòti, k ap di ke y ap ranfòse sekretè deta a la sekirite piblik, ki ba l lòt, kòman m ta di, lòt misyon, alòske lalwa te deja defini wòl sekretè deta a, kisa l genyen kòm misyon. Donk, si w bezwen bay yon sekretè deta full pouvwa, oubyen yon sitwayen, n ap pale, n ap rete nan ka mesye Mario Andresol, ki se yon ansyen militè, ki se yon ansyen polisye, paske l te direktè jeneral lapolis, li te komisè polis, li se yon kapitèn dan lame, ki genyen, nou kapab di, pafèt metriz de 2 enstitisyon sa yo. M panse ke premye minis lan oubyen gouvèneman an oubyen ladministrasyon an plas te kapab nome l kòm minis delege oprè de la primati, oprè di premye minis. Donk la, ou t ap gon, se yon minis ki t ap odsi de ni direktè jeneral, ni kòmandan lame ki kapab fè de reyinyon pou defini de estrateji kòman pou yo rive atenn bandi yo epi mete sekirite nan peyi a. Men olye yo mete l sekretè deta, te toujou gen sekretè deta. Tout sekretè deta sa yo te gen menm fonksyon. Donk si w ap vin ba l plen pouvwa, ou te kapab nome l. Donk se kreye de zigzani o nivo de enstitisyon yo pou ryen, e se sa ki ap mennen tout enstabilite ki koz ke peyi a li engouvènab, e lè o nivo enstitisyon yo gon enstabilite, pèp la ap peye l. Jisteman, se sa k fè ke bandi yo vin pran plis fòs anndan peyi a. Jounen jodi a, nèg yo fè kanaval anba je pouvwa, anba je lapolis, anba je fòs miltinasyonal la k ap make pa sou plas. Mwen m panse jan nou fyè de Desalin, jan peyi a, jenerasyon pa m nan, n toujou ap pale de Desalin, n ap pale, talè a n sot remonte avèk tan jan Franswa, rejim divalyeris lan, pou n ap di gon seri de bagay ke yo te fè. Pa egzanp, sa ki nan aktif yo, lè n pran Teleco, mwen rankontre avèk 3 direktè Teleco pandan m te an fonksyon, paske m te bezwen konnen Jan kominikasyon se yon bagay ki enpòtan dan lemonn, poukisa nou gen yon konpayi ki se Teleco, nou vann li pou patat? M ta pral eseye konprann sa. E m te rankontre a 3 ansyen direktè. E mesye yo di m konsa, di Teleco pa t janm an fayit. Se petèt ke se yon reyalite ke yo enpoze avèk gouvèneman nou yo pou afebli Leta. Teleco k t ap ba nou de deviz etranjè, oke, nan an tèm de sèvis ke t ap bay. Yo te eksplike m, dan le tan, pou yon apèl soti Jamayik pou l al Ozetazini, se Ayiti l pase dabò, atravè Teleco, e lè l pase ann Ayiti, se de deviz etranjè ki ap rantre nan ekonomi nou an. Se Ayiti ki konekte Jamayik avèk Etazini. Ni Repiblik Dominikèn tou. Sou tan Duvalier, sou Duvalier, tu vois, èske w wè nan ki pozisyonman ke n te ye? Donk, pou ke nou regrese a nivo sa a, m panse jenerasyon aktyèl sa a, lè yo pral jije nou trè mal, yo pral mande, donk, paske peyi a pa ka rete konsa, dan 30, dan 20 an, 30 an, de timoun ki apèn ap fèt aktyèlman, yo pral eksplike kòman fè pou bandi kapab fè kanaval epi Leta menm pa kapab sikile. Leta ap rantre anba kabann al kache, bandi li menm l ap fè kanaval. Donk, ou wè kontras, paradòks, yo p ap ka konprann li. Y ap mande èske gen de bagay se vrèman, se ou panse se nan rèv, se sèl nan fim ou te kapab jwenn, wè bagay konsa dans le cinéma. Men, n ap viv sa nan reyalite kote ke bandi gen plis pouvwa ke Leta. Alòske Leta pa gen okenn antite ki gen plis pouvwa ke Leta. Okenn endividi, kèlkeswa richès li, la nan peyi kote w ap viv la, se lalwa. Leta, se li menm ki domine. Donk, w ap viv Ozetazini, prezidan an, nou wè de desizyon ke prezidan ap pran, epi li jwenn yon pouvwa jidisyè ki di, halte là, ou pa nan yon savann, ou pa kab kouri konsa. Donk, se enstitisyon yo ki dwe fòt. E kote ke l pa respekte, lajistis ap kontrenn li pou l respekte l. Donk, ou fè peyi apati de enstitisyon. Donk, ou gen yon seri de moun, men pou enstitisyon yo mache tou, ou bezwen de moun. Kòman pou m direktè jeneral lapolis, kòman pou m premye minis, pou yon gwoup bandi ap fè kanaval, moun ap danse, ou konprann? E peyi a menm, moun pa kapab sikile. Donk, c'est le monde à l'envers. Jisteman, se le monde à l'envers. Imajine lapolis ki pou t ap atake, lapolis ap defann sèlman. Lapolis ap tann bandi atake pou yo eseye riposte. Nou byen di eseye riposte. Gen prezidan Abinader, li kontinye mande entènasyonal la fè yon bagay an ijans pou Ayiti, paske pou frennen katastwòf imanitè avèk sekirite ki gen lan peyi Dayiti, menm lè Dominiken ap maltrete nou, depòte nou lan move kondisyon. Bon, mwen pa janm kwè nan de deklarasyon fantezis, deklarasyon ipokrit ki ap fèt. E, bon, peyi a konnen ke Ayiti pa fè zam. Ayiti pa genyen ke kote y ap fabrike minisyon. Majorite zam k ap fè dega sou popilasyon an, ki kote l sòti? Se an Repiblik Dominikèn. Si prezidan Abinader te vle ede nou, ede peyi a, li pa t ap kanpe tout ap fè de deklarasyon anlè, li t ap fè vàn nan k ap pase nan fwontyè la, li t ap fè omwen li ede. Men pa gen oken peyi ki gen enterè nan sekirite, nan stabilite yon lòt peyi. Se otorite lakay nou yo ki pou kreye mwayen, ke Leta ba yo mwayen. Lè w pran taks nan men popilasyon an, teritwa a pou defann li. Nou gen 27 250 kilomèt kare, se il revient à l'État haïtien, atravè enstitisyon l yo, ke l lame, ke l lapolis, pou defann teritwa nou, pou bay peyi a sekirite, nenpòt bagay ki ap rantre pa ladwàn, pa wout fwontalyè nou yo, espas sa maritim, terès, pou ke nou kontwole l, nenpòt bagay k ap sòti de letranje. E prezidan Abinader li sèlman kontante l nan fè de deklarasyon pou di ke Ayiti se yon menas pou rejyon an, men li pa ede, li pa ede vrèman, paske twa ka zam k ap sòti, se swa Ozetazini k ap alimante yo, oubyen an Repiblik Dominikèn. E lè n konnen endistri zam nan, endistri sa a, li trè, m ta di. Likratif. Likratif, ok. Gen anpil lajan k ap pase ladan l, moun k ap fè zam nan, bon, li gen plis enterè pou ke gen de zòn de gè. Lè gen lagè, lè gen enstabilite nan yon peyi, plis gen enstabilite, plis zam ap vann. Donk, se peyi a ki pou pran responsabilite l atravè dirijan yo, pa okipe oken vwazen ki ap fè de mesaj ipokrit, paske si te gen enterè vrèman pou ke peyi a te stab, li t ap ede nou nan sans sa a. Ok? Donk, pa gen okenn kolaborasyon ki fèt pou montre ke, oken siy ki montre ke la Repiblik Dominikèn li vle gon stabilite nan peyi a. Okontrè, plis peyi a enstab, plis ke endistri touristik lakay li ap mache, touris ap rantre vin an Repiblik Dominikèn, alòske nou menm, se nou ki gen de sit touristik, se nou ki gen meyè plaj pou moun vizite atravè lemond, pandan ke moun yo ap viv nan glas Ozetazini, o Kanada, an Ewòp, se nèj k ap tonbe, kote m ap pale la, se solèy ki sou tèt mwen. Ok? Tout touris ta renmen rantre nan peyi sa a. Donk, ki enterè? Donk, yo p ap rantre Ayiti, yo pral an Repiblik Dominikèn. E lè gen stabilite an Repiblik Dominikèn, yo di ke lè touris rantre an Repiblik Dominikèn, gen de sit, yo di se lakay yo ke l ye. Yo fè de bagay, yo, pa egzanp, Sitadèl, e, pa Sitadèl la, paske Sitadèl la se uityèm mèvèy di mond, yo pa genyen l, ok, lakay yo. Donk, gen de lòt sit ke n genyen, yo di se, yo fè de bagay lakay yo pou montre ke men li, sa n t ap gade a, men se manti. Ok, yo kreye yon istwa dèyè yon seri de bagay ke yo fè, men se an Ayiti yo ye. Dèfwa yo menm te konn travèse menm al vizite de sit e montre yo ke se touris la ke l toujou an Repiblik Dominikèn. Donk, malerezman, pa gen yon peyi konsa, p ap gen enterè pou gen stabilite lakay ou. Paske yo mache endistri touristik la, li reprezante sa l reprezante a pou ekonomi dominikèn nan. Donk, si w gon stabilite, alòske yon touris te kapab rantre Ayiti, l al Sendomeng, li vizite lil antyè. Ok, nan yon kote ke tou lè de dirijan yo, se de dirijan vizyonè ki panse peyi, ki devlope lil, ok, gon seri de devlopman ke nou kapab fè ansanm, tou lè de peyi yo met tèt yo ansanm, ki di ke si gen stabilite lakay ou, l ap pi bon pou nou, ap gen plis moun ki vizite nou, men toujou gon kontansye istorik, sitou avèk prezidan aktyèl sa Ozeta, an Repiblik Dominikèn, Abinader, ki plis nouri yon santiman de hèn e de revanch anvè pèp ayisyen an. Ou konprann? Ou wè jan ke y ap kouri dèyè moun, de moun ki al travay pou fè peyi yo mache, e se yo k ap chase nou. Donk, se Leta ayisyen ki dwe asime responsabilite l pou rann, pou fè ke peyi a gen stabilite, pou pitit peyi a kapab viv nan peyi a, pou l konnen ke enterè yo se nan peyi yo, yo pa bezwen al viv aletranje. Si pou te ameriken, ou t ap fèt Ozetazini, si pou te dominiken, ou t ap fèt an Repiblik Dominikèn. Ayiti se peyi nou, se nou k pou mete gason nan tay nou e fanm sou nou pou n konstwi peyi nou. Malerezman, nou poko gen modèl dirijan sa yo. Diplomasi a, li pa bon ditou. Nèg yo pa ka gade kèlkeswa moun lan je. E se lan kontèks sa tou, otorite lan peyi Dayiti yo divize. Lan nivo CPT a, se afè koripsyon k ap regle e ensekirite ap blayi. Se lan kontèks sa a, Prezidan Leslie Voltaire anonse eleksyon anonse eleksyon pou novanm 2025, referandòm mwad me. Bon, eleksyon se ni eleksyon ni referandòm, ann kòmanse pa referandòm, se yon ak de souverènte. Li konsène dabò les souverains, le peuple. Se li k pral deside ki avni, ki oryantasyon l pral bay peyi l. Se yon kontra sosyal li ye, ok, avèk peyi, avèk sosyete a. Donk, lè w ap pale de konstitisyon, lè w ap pale de eleksyon, donk, sitwayen yo, souvren yo, yo gen dwa pou yo patisipe se avèk aktivite sa a. Donk, ou pa ka pale de referandòm kote ke ou gen prèske zòn rejyon metwopolitèn nan, ou gen de depatman kote ou gen plizyè komin ki p ap kapab bay dizon yo oubyen patisipe libreman nan kesyon peyi yo ki se yon konstitisyon ki pral angaje yo pou dè e dè zane. E de 87 a dat, nou gen 39 an de eleksyon e konstitisyon 87 la, 29 mas 87 a dat, nou gen 38 an ou 39, 38 an. Depi ke nou gen yon konstitisyon. Donk, li angaje tout peyi a, menm lè gen de amandman l pran, men se tout sosyete a. Èske w ka pral deside sou yon konstitisyon, sou de referandòm, sou eleksyon kote ke souvren yo pa ka patisipe, bay dizon yo. Donk, pou w pale de sekirite, de eleksyon, de referandòm, dabò, fòk gen sekirite. Pou w pale de eleksyon, fòk gen sekirite. Dabò, se retablisman de sekirite, se ke mesye yo te gen pou yo fè depi 10 mwa, yo nan tèt peyi a, anyen pa fèt, okontrè, bagay yo agrave. Donk, kounye a, ou pa ka pale de sekirite, ou pa ka pale de referandòm, de eleksyon, e pa nan syèl ke moun yo pral vote. Donk, ki bò sitwayen yo pral pase pou y al vote? Donk, se de moun k ap reve. Pa gen manti lan sa. Dosye koripsyon lan BNC, ki jan dosye sa ye? 3 konseye yo finalman, nèg yo deside pou y al reponn kesyon lajistis, ou pa konnen? O nivo, m kwè se yon dosye ki devan lajistis ki nan kou dapèl, ok, donk dosye ap fè chemen l, ok, donk nou rete la n ap swiv, ok, donk gon sistèm jidisyè ki bankal, ok, donk ki m kapab di ki inoperasyonèl, paske nan nenpòt peyi, kèlkeswa peyi a, premye sistèm jidisyè se li ki dwe pi fò, paske se li ki ap regile e le pouvwa egzekitif e le pouvwa lejislatif. Ok? Donk pouvwa jidisyè la li menm se yon enstitisyon ki apolitik, li la, m ap gade prezidan Donald Trump lè l ap prete sèman, e jij kou, haute cour, lakou siprèm, ke l t ap prete sèman devan n nan, aprè l ap ba l lamen, ou wè l t anvi pale avè l, m wè jij la plis anvi kouri. Ou pa konprann? Gade imaj la pou w wè. Fè yon arè sou imaj, sou prestasyon de sèman prezidan Donald Trump. Paske li konnen pou tèt pa l ke l se yon pouvwa. Se yon pouvwa ki a pa antyè, ki la pou stabilize peyi a. Lè gen deriv, se yo menm ki dwe di mo pa yo, yo pa danse kole. Se pa ke yo nan kont. Men li gade yon sètèn limit, distans avèk yon lòt pouvwa. E m panse se konsa ke n dwe fè peyi. Donk dosye kòripsyon, sèt, li devan lajistis, n ap tann desizyon k ap sòti a. Dosye koripsyon toujou, gen arestasyon ansyen DG ona, gen arestasyon tou DG CAS la, yo akize mesye Elionor kòmkwa li ta enplike lan aktivite gang. Wi, mwen tande, mwen okouran de arestasyon tou lè 2 direktè, ke direktè ona e direktè CAS. Direktè CAS se lapolis ki entèpele l, mwen kwè li devan lapolis, li nan DCPJ, men pou direktè ona, se prezante l prezante devan jij e jij la estime ke li dwe kenbe l, ok. Donk, toujours est-il, se de dosye ki nan kad enstriksyon, ok, l'instruction est secrète, men m pa gen de opinyon ke m ap emèt sou de ka sa yo, ok, ke lajistis fè chemen l, mwen swete ke dwa yo sèlman respekte antan ke moun, men kèlkeswa, pa gen okenn sitwayen ki au-dessus de la justice, donk si w komèt des infractions, fòk ou an mezi pou w peye de sa w fè, paske lalwa se li menm ki fikse, ki regile sosyete a. Kèlkeswa sitwayen ki vyole lalwa, donk ou konnen kisa k ap tann ou. Mèt Alfredo, sa se homme de loi k ap pale, men sepandan lan peyi Dayiti, l'enquête se poursuit indéfiniment. Wi, toutafè, toutafè, men la se nou pa nan kad ankèt, nou plis devan lajistis, se lajistis, lajistis oblije deside, ou konprann, donk depi w devan lajistis, si gen yon tribinal, pa egzanp, direktè, ansyen direktè ona, li devan yon jij denstriksyon. Donk, jij denstriksyon an, lalwa di li gen 2 a 3 mwa pou l mennen ankèt li. Odela de 3 mwa, li gen pou l rann yon òdonans de kloti. Swa si moun nan pa, si l estime ke moun nan pa gen anyen pou l wè avèk ka yo repwoche l la, l ap bay yon òdonans de non-lieu. Si moun nan koupab, li estime ke moun sa a, li gen de bagay ke l dwe al reponn devan yon tribinal konpetan, l ap ranvwaye l pa devan, a yon òdonans de ranvwa pou ke li al jije swa pa devan yon tribinal kriminèl oubyen pa devan koreksyonèl. Donk li gen 2 òdonans ke l dwe rann nan ka sa. Donk yo li lalwa, lejislatè a li limite tan dankèt sa yo avèk yon ka ke, pa egzanp, Jean Dominique, e m p ap menm di Jean Dominique, oubyen ann pran egzanp Jean Dominique, ki mouri, ke jiskaprezan poko janm ka jwenn otè entèlektyèl oubyen moun ki te otè fizik la, yo di w ke li asasine, li mouri, swa l mouri nan prizon, lapolis te arete l, li mouri pa la swit. Donk, se sa ke n ap viv pou le moman. Dènye dosye ke n ap pran la, Mèt Alfredo Antoine, ansyen depite Kenskòf, administrasyon Donald Trump lan pa ekate posiblite pou ta depòte Ayisyen k ap viv ilegalman oubyen sa kriminèl yo, menm sa ki te benefisye de pwogram Biden nan tou, si yo pa gentan jere estati yo, yo ka gen difikilte, yo ka depòte yo lan peyi Dayiti. Ou panse Ayiti jodi a la, li gen ren pou l resevwa dè milye oubyen dè milyon de konpatriyòt? Bon, m panse ke jistis nou an dwe gen plis ren, ok? Nou dwe genyen plis mwayen pou ke nou, alò pa menm lajistis, n ap pale, ekskize mwa, n ap pale de diplomasi nou an. Nou dwe gen yon diplomasi ki bokou pli ajisant. Kòman ou konprann Lèzetazini se premye peyi kontribitè nan fòs espesyal, nan misyon espesyal ke n gen an Ayiti a? Si l kontribye, se paske l konnen gen yon pwoblèm densekirite. E majorite moun ki kite peyi a, se pas swa se yo bandi pran kay yo, yo mete dife, swa yo kidnape yon pwòch yo, swa yo te vyole yon pwòch yo. Donk fanmi sa a oblije kouri kite peyi a. Oke? Gen ki pa t ap janm rive al viv Ozetazini avèk yon viza. Se paske gen yon klima densekirite jeneralize nan peyi a ki koz ke moun sa yo ale. Donk, si Lèzetazini ap ede nou pou n retabli sekirite, donk moun sa yo ki konsène, ki kite peyi a, yo pa kite l paske yo vle al viv Ozetazini. Se de moun ki te deja gen stabilite nan peyi yo, swa ki te gen yon anplwa oubyen ki te gen biznis. Non yon jou, bandi kidnape yon pwòch yo, yo vann tout sa yo te gen, yo pèdi l. Donk, se rekòmanse ap rekòmanse. Donk, yo kite peyi a kontre yo menm, kontre pwòp volonte yo. Se nan kesyon pou chèche pwoteje lavi yo ki fè Ozetazini. Donk, m panse diplomasi ayisyèn nan se moman pou l fè valwa e pou montre ke yo enpòtan, ke gon diplomasi ki egziste vrèman nan peyi a. Donk, pou pwouve avèk le gouvèneman ameriken, ladministrasyon amerikèn, ke si nou voye sitwayen sa yo, se vrè se pitit peyi a yo ye, men si nou depòte aktyèlman, se ogmante katastwòf imanitè ki genyen nan peyi a. Nou ap prè pou nou resevwa yo, nou pa ka renonse ak dwa yo pou n di ke yo pa pitit nou, nou p ap resevwa l, nou pa kapab, nou pa gen dwa sa a. Men, ka pa nou an, li diferan de lòt rejyon, de lòt peyi ki nan rejyon an. Donk, fòk nou gen yon diplomasi, fòk minis dèzafè etranjè li pran valiz li, nou pa pral di mete bòt nan pye l paske l pa militè, men mete soulye, kravat sou li pou l ale avèk omològ li ki se Marco Rubio, konvenk yo, montre nesesite pou ke yo bay yon sursis oubyen yon repò a dat ke yo vle depòte Ayisyen nou, di wi n ap dakò, men ede nou retabli sekirite a, ba nou yon sursis pou 2 zan, e lè konsa ke peyi ap stab, n ap kapab resevwa pitit nou, paske menm on pitit ou genyen ki kite lakay ou, li ale, e lè l ap retounen, fò w prè pou resevwa l. Depi nan Labib, lanfan pwodig. Oke? Donk, ou pa ka ap renonse kòm paran, kòm peyi a se pitit nou, pa gen okenn Leta ki kapab renonse ak dwa sa a pou pitit li retounen lakay li. Men pou le moman, vi sitiyasyon egzajere, pwoblèm sekirite ke peyi a ap konfwonte, la diplomasi, m panse l gen plas li pou l mande sa. Mèsi, Depite Alfredo Antoine, ki t ap pale avè nou sou televizyon kominote a, Diaspo TV. Bon wikend. Mèsi, se mwen menm ki di nou mèsi a Diaspo TV. E m swete ke se premyè fwa, men se p ap dènyè fwa ke n ap gen pou n bay, emèt opinyon nou. E mwen konnen ke an Florid, gen anpil dyaspora ki se moun Kenskòf k ap viv an Florid. N ap di yo ke batay la p ap pèdi, nou p ap pèdi komin nan, yo mèt rete rasiran. Ok. Mèsi, ansyen depite Alfredo Antoine, homme de loi. Telespektatè Diaspo TV, Weekend Magazine rive nan bout li, nou te kontan sèvi w. N ap di mèsi avèk Donald François ki t ap fè manèv teknik yo, san bliye asistans direktè nou ki se Alan Daphnis. Mèsi tout moun, ret branche televizyon kominotè a Diaspo TV pou swit pwogramasyon an. Yo rele m Jean Ernst Pierre. Bon wikenn!